Salut, salut! Guys, byenveni andan videyo jodi a ke The Innovators Team LLC pote pou nou. Andan videyo jodi a, mwen vin di w e sispann viv kòm lè fwoche si toutfwa ou ta vle jwenn libète finansyè ou. Men guys, avan m kòmanse videyo sa, m ap envite nou al abòne ak chanèl la si w pa t ko fè sa. Pataje videyo yo ak tout moun ou renmen. Like si toutfwa videyo sa rive sou ou epi kite yon kòmantè. Misyon m se ba w enfòmasyon paske lè w gen enfòmasyon w ap ka pran pi bòn desizyon. Guys, ou konn kisa k fè malgre w ap travay ou toujou razè? Se paske gen yon bann movèz desizyon ou toujou pran. Kòb ou redwi travay pou li an. Ou fè de nwit blanch, ou bay sanw pou fè kòb. Kòb sa a, ou pa ta sipoze prann pou kraze l nan nenpòt kondisyon. Gen moun ki tèlman kraze kòb yo nan nenpòt kondisyon, avan menm semèn nan fini pou y al touche, yo ale nan yon store, nan yon enstitisyon kèlkonk jis pou yo pran yon bagay ke nou rele payday loan. Sa vle di payday loan nan se moun nan gentan pran kòb la avan semèn nan touche e sou kòb sa yo pral retire 10 a 15 pousan ladann. Guys, lè w plede ap fè bagay sa, ou pap janm ka jwenn libète finansyè w. Guys, sispann fè mòd bagay sa yo. Sispann al depanse kòb nou nan de kondisyon initil. Pran kòb sa yo de preferans, envesti yo guys. Dènyèman, m te pale de 3 tip de account, ladan yo te genyen investment account, account kote ke pou envesti. Men guys, avan menm ou kòmanse envesti, fòk ou kreye yon fondasyon finansyè. Andan fondasyon finansyè a, w ap bezwen elimine tout dèt ou, w ap evite pran yon seri de dèt initil. Paske si w antre kò w nan dèt, yo pral anpeche w envesti jis pou jwenn libète finansyè w. Just imajine w ou pran yon loan kote ke sou loan sa w ap peye 10 pousan. Kredi kat yo menm nenpòt 20, 30 pousan w ap peye sou li. E poutan ou pral envesti nan market lan ki jeneralman pral ba w 10 pousan anviwon. Fè sa yo rele sa stipidite. Donk ou bezwen elimine tout ti dèt yo jiskaske ou vin elimine gwo dèt yo avan menm ou kòmanse envesti. Sa vle di lè w fè sa, ou kreye yon fondasyon epi tou ou bezwen set up may ou. Sa vle di ou konnen chak semèn, chak mwa oubyen chak 3 mwa w ap envesti yon kòb. Kòb sa a, w ap bezwen ka kite li jis jiska 5 an, 10 an minimòm. Sa vle di se pa kòb ou pral bezwen. Se sa ki fè ou oblije gen yon account pou depans, tout depans ou yo, ou gen yon kote, ou wè, tout kòb pou depans yo, gen yon kote ou mete yo, e ou envesti minimòm ki kòb ou pa pral bezwen retire. Se sa ki fè ou te bezwen gen yon emergency account, yon saving account, si toutfwa ou an difikilte. Pa egzanp, machin ou ta tonbe an pàn, ou bezwen depanse yon 1000 dola, pa egzanp. Lè sa, ou ka ale sou account emergency an, ou fè depans sa, ou pa bezwen ale nan envestisman ou. Paske lè sa, w ap fè defisi, guys. Misyon m se ba w enfòmasyon, paske lè w gen enfòmasyon, ou ka pran pi bòn desizyon. Guys, m p ap rete anpil nan videyo sa, se travay m pral travay, m te pwofite fè ti short videyo sa pou nou, paske m pa vle kite nou konsa. Mwen se Jules Fritz Thermidor, CEO de Innovators Team ki te pote short videyo sa pou nou. Swiv rèv ou, rèv yo konnen chemen an. Salut, salut!